Bonswa, byen bonswa tout zanmi, fanmi chanèl YouTube Widner Neristan. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen apresye pou mwen fè yon ti pale ansanm avèk nou. Byen ke vokal la pa tèlman nòmal, men mwen jije l nesesè pou ke nou fè yon ti pale. Se sa k fè w ap wè jodi a ou pa wè imaj mwen. Sof ke w ap gen opòtinite pou tande vokal la. De kisa mwen vle pale jodi a? Jodi a mwen vini pou nou fè yon ti pale. Se konsènan e sa k ap pase souvan fwa nan relasyon de nos jours. Sa rann mwen gen yon pouse jodi a pou m fè yon ti pale avèk nou sou sa. Kisa ki pouse mwen pale sou relasyon de nos jours? Se jis de bagay souvan fwa m analize mwen wè k ap pase e ki pèmèt mwen jodi a vle fè yon ti pale avèk nou nan videyo sa. Kisa mwen vin pou mwen di nan videyo sa, a chak fanmi, zanmi, frè m ak sè m k ap tande m, jèn gason, jèn fi k ap tande m, m panse sa li konsène ou anpil, anpil. Souvan fwa nou konn ap antame relasyon san poze tèt nou kesyon. E mwen vin pou m di nou, li enpòtan lè w pral antame relasyon pou poze tèt ou kesyon, pou vize byen kote w ap plonje men w lan, èske l ap bon pou ou oubyen si l p ap bon pou ou. Rezon an, li trè senp. Souvan fwa ou pase karyè nan zòn lakay ou avèk yon moun ou konnen l fè e byen. Moun nan konn tout pase w nèt. Moun nan konn tout sa ki de byen de ou, li konn tout sa de mal de ou menm. Poutan, sa pa t anpeche moun nan gen yon santiman pou ou, li abòde w, li kotize w e ou menm ou tonbe pou li, nou vin rive ansanm. Ebyen, pandan fwaye sa kòmanse ap grandi, sa k vin pase, ou vin jwenn lè gen yon difikilte anndan fwaye sa, e mari a ap chèche pase moun nan, li dèske l te gentan konnen l, san l pa t ko menm nan relasyon ak moun nan, li pwofite wè pase moun nan pou l di, m konnen w wi entèl, m konn kiyès ou te ye lontan, e men kisa m konnen w t ap fè lontan. Se sa k fè mwen vini pou mwen di w, Poze tèt ou kesyon anvan ou rantre nan yon relasyon. Yon moun ou chwazi ou leve nan menm lokalite ansanm avèk li ki pa gen oken etik, ki pa gen oken fòmasyon e ki pa metrize e a chak fwa l gen yon pwoblèm avè w, lè l bezwen geri bosko l sou ou, ou pa ka pale avè l, li pale w de pase w. Se sa k fè ou wè jèn fi, jèn gason, li enpòtan. Souvan fwa nou fonde relasyon ak moun ki nan antouraj nou sèlman. Kèk fwa konn pa pote fwi vre. Ke l se nèg la. Nèg la kapab al chèche antame relasyon sa e de lwen. Konprann, pa fè l nan lokalite lakay ou dèfwa. E de menm pou fi an tou. Paske sa l ap ede nou pwoteje fwaye a anpil. Paske moun ki manke matirite a, Lè l gen yon pwoblèm avè w, li pa jere pwoblèm li gen egzakteman avè w la, men li analize tout tip de pwoblèm pou ke li kapab fè sa ki esansyèl, ki esansyèl pou ke li kapab venk ou oubyen di w de bagay ke l pa ta dwe di w, men nan sans lan ki pa gen okenn reyalite ladan l. Li pa gen okenn reyalite, omwen moun sa a li ta chèche konnen Kòman li kapab eseye jere moman difikilte ke li genyen ansanm avèk ou, konsa yon fason ou menm ou kapab dja ou kapab gen opòtinite pou reyisi nan fwaye sa, fòk ou ka jere tèt ou. Alò si tout fwa ke nou wè mwen fè yon ti ri nan mesaj sa ke nou ap pale an, E konsèy sa nap fè pase an, se paske nou nan lye travay nou, nou gen yon blan ki pa kote nou an, ou menm ki ta vle konprann sa nap di an, se sa ki fè ou wè mwen ri. Nan sans lan li enpòtan pou ke nou aprann jere tèt nou, aprann konnen lè wap fè yon fwaye pou poze tèt ou kesyon, èske l enpòtan nan fason ke ou deside fè fwaye sa, ki tip de kolaborasyon ki gen nan fwaye sa, e lè ou rantre nan fanmi sa, ki tip, ki fason fanmi sa regade w, kòman nèg sa konpòte l anvè ou menm, kòman fi sa konpòte l anvè ou menm. Ou bezwen sonde moun nan, fè sondaj, swa nan fi a oubyen nan gason an, Ou konn kiyès moun nan ye. Pa kouri piske w renmen ou w ap pwofite plezi e sèks, plezi lanmou epi w foure tèt ou anbarase kò w. Demen si Dye vle pou l tounen yon kochma pou ou. Aprann konnen moun nan avan ke w rantre nan relasyon avè l. Konprann? Epi tou pou moun nan, li pa vin itilize pase w a chak fwa l gen yon pwoblèm avè w, pou l ap blese santiman w ak pase w. E sa ap rann ou menm tou, ou pa janm anpè. Paske a chak fwa moun nan, li itilize pase w pou li diskite yon bagay ansanm avèk ou, sa li ekstrèmeman dwòl. E ou menm tou, ou p ap alèz, ou p ap nan po w. Se sa k fè li enpòtan pou w konnen kiyès w ap chwazi e ki kote w ap chwazi yon moun. E se sa k fè ou bezwen fè anpil efò sou pase w. Konprann? Aprann jere pase nou. Pa gen yon seri de erè, pa kite nenpòt bagay nan lavi sa fè nou fè yo. Konprann? Paske dèfwa li konn yon difikilte, li konn yon andomajman anndan fwaye a. Paske a chak fwa moun nan konn pase w, li toujou ap bat pou l vin pale w de pase w. Lè sa ou menm, ou vin pèdi tout enpòtans ou, tout valè w anfas moun sa. Paske gen moun pandan l ap jere fwaye a, li toujou pwofite sa l te konn de ou, se li l ap itilize pou l bese w, pou l toujou fè w ret tèt anba. Se sa k fè li enpòtan, ou menm ki se lajenès, nou menm ki se lajenès oubyen jèn fi, jèn gason, pou nou prepare avni nou, pou nou prepare pase nou, pa kite nenpòt bagay ap dewoute nou e pou ke nou fè sa nou pa t dwe fè, konsa tou pou moun nan demen si Dye vle pou nou pa kapab kanpe anfas li. Dèfwa tou, fòk ou egzamine byen. Dèfwa nèg la konn di w se pa ak fanmi li ou pral rete, ni se pa ak fanmi li, ak fanmi pa w li pral rete. Ann jere tèt nou. M ka konprann nou dwe jere tèt nou, men jere tèt nou an, li gen yon limit. Li gen yon limit, se si li gen yon mezi. Paske anpil dèfwa, ou konn ap chèche jere tèt ou avèk yon nèg pou jere santiman. Men nan jere santiman, bagay la konn ekstrèmeman difisil, ou konn pa konn kisa w dwe fè. Paske fò w gade ki konpòteman ou kapab jwenn nan paran nèg la e ki konpòteman nèg la kapab jwenn bò paran w, bò fanmi w lan, paske gen yon moman k rive e bagay yo konn vrèman dejenere, gen yon fason e nèg la t ap viv nan fanmi l, gen yon fason l t ap viv nan fanmi w, sa li konn vrèman mete de moman angwas, de moman difisil ki pèmèt relasyon an ou pa atenn objektif ou nan relasyon sa. Se sa k fè jodi an mwen vini pou mwen di nou li enpòtan pou ke nou aprann jere relasyon an nan yon fason ki kapab pote solisyon pou nou nan fwaye a. Si relasyon an pa ka jere, p ap gen yon vrè solisyon nan fwaye a. E chak jèn gason, chak jèn fi, e chak adilt tou, petèt ki gen pou pran chans yo ankò, swa avèk yon nèg oubyen ak yon fi. Poze tèt ou kesyon, èske moun sa si w kanpe ansanm avèk li, apre kèlke mwa, apre kèlke ane, èske li p ap yon anje pou ou menm? Èske w ap viv jan w ta dwe viv lan vre? Se pa kouri dèyè lajan ki enpòtan nan yon relasyon, men se kouri pou w jwenn lakay moun nan tandrès li, pasyon l. Ou dwe jwenn tan moun nan, prezans moun nan. Konprann? Ou dwe ka jwenn yon konsèy lakay moun nan. Nou dwe ka chita pou nou fè yon baz de planifikasyon, kòman n ap jere mwayen ekonomik nou, kòman nou pral edike pitit nou, e kisa, pa ki chemen pou nou pase pou nou kapab reyisi. Men si toutan m ap fwase w, m ap blese w avèk sa m konn de ou, w ap fwase m, w ap blese m ak sa ou konn de mwen. Lè sa a, relasyon an, li p ap rive pi lwen. M ankouraje nou, nou chak zanmi m, jèn gason, jèn fi, ou menm ki enpe elwanye, kèlkeswa peyi ou ye a, li enpòtan pou w eseye konprann sa nan mesaj sa ke w ap tande la. Paske souvan fwa fwaye yo konn vrèman an boulvès, se fas a pase w. Moun nan konn anpil bagay de ou, ou vin pa gen opòtinite pou reyalize sa ki bon avèk moun nan ditou, paske tout sa l di w, se fwase l fwase w, se blese l blese w. Ebyen li enpòtan jodi an pou ke m te fè ti pale sa ansanm avèk nou. Eseye jere pase nou, pa kite anyen dewoute nou, pa kite anyen e pa pèmèt ke nou rantre sa k te gentan pase anndan relasyon nou pou kraze relasyon nou. An nou mete tèt nou ansanm, sa k pase tou pase pou nou fè yon vi. M panse se sa ki pral pèmèt nou mennen yon meyè vi. Se te yon plezi pou ke m te prepare. odyo sa a nan videyo sa a pou ke m te kapab pataje ansanm avèk nou. Se zanmi pa w la, Nerestan Frè Widnor. Pa bliye ban nou sipò jan ou kapab sou chanèl YouTube sa a. Tchaw, a la pwochèn.